Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Ooh, mezanmi timoun nan moman chalè. Nan moman chalè timoun, anfen. Lè fredi a m pa t ka sipòte, men kounya la m p ap ba w manti. Ebyen, wè jodi a la fanatik mwen, m vin la pou nou ansanm avèk yon prank. M pral fè yon prank sou Lightman. M pral fè yon prank sou Lightman. E m rele l pou l vin travay yon videyo pou mwen. Li nan koulwa dèyè nèt. L ap travay videyo a. M pral rele l. M pral fè pòz. M rele Jimmy sou telefòn sa. M pral di l konsa, apa m tande li di. Timoun, jan nou wè Lightman nan, li pa yon moun konsa vre. Lightman se yon moun ki bèt anpil wi. M pral di l, apa m tande, apa Jimmy rele m la kounya la, li di konsa ou di konsa ou m kouche ansanm avè l. M kouche ansanm avèk Jimmy. Lè m te Sendomeng nan, lè m t al Sendomeng, lè m t al fè 15 jou Sendomeng nan, m te kouche ansanm avèk Jimmy. Men kounya Jimmy rele m, li di m sa. Pou m ka tande sa l pral di. Ou konn sa k bèl la? Jimmy pa menm konn si m pral fè prank sa. Si m rele Jimmy, si l fache, li rele Jimmy, Jimmy ka rele m pou l joure m tou, Jimmy pral di m fè manti sou li. Antouka, depi m wè jwèt la mare, talè wi guys, m pral pozisyone telefòn nan yon jan. Depi m wè jwèt la mare, m ap di se prank. Anmwe, m ta bare la sa. Eyy, gade vant lan, vant lan give up. Ban mwen, ban mwen. Èske l pa wè la? Talè m ap vini. M pral di yon bagay pou m bare telefòn nan. M ap vini. M pral bare telefòn nan sa. Talè, talè, m pa konn si l pap wè l la. M pa konn si l pap wè l. Si m di l. Si m di l a JJM, li pral panse tenten m ap pale. Talè. Talè wi, m ap bouche la sa. A sa, ok la. Wè guys, m bare l. M pa di se fake. Kounya la, talè, talè. M pa konn si n ap wè tout kay la la. Kèt, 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 kèt. Li pa bon la, li pa bon, li pa bon. An m eseye sou chofaj la la pou mwen. Ok, la bon. Men fò m ta met rad la la. Fò m ta mete l la. Ok, paske se la. Ok, bon, met sa la konsa. Yes! Kounya gen prank. Menm si lè m kanpe vant lan, vant lan stand up. Talè. Ban mwen, mwen gade si lè m devan pòt la. Ok. Ok, ok, ok. Lightman? Lightman? Lightman, wi? M pale w. Hein? Vini, vini rapid, fè rapid, fè rapid, m bezwen w. W ap di m okipe. Si m pa t konnen w okipe. Hein? Enben w plis pa. pa renmen. Mwen menm m plis pa renmen sa tou wi. M plis pa renmen sa tou. Ok, m ap fè yon bagay, yon videyo pou m ka gentan nan tounaj epi Ey, Lightman. Apa Jimmy fèk rele m la. Konsa ou di konsa ou m te kouche avè l lè m te Sendomeng nan. Ou di m te kouche ansanm avè l lè m te fè 15 jou Sendomeng nan. Kote w sot bwè kleren sa la? Ou di m fè, lè m te fè 15 jou Sendomeng nan m kouche ansanm avèk Jimmy. Bon, men bay, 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 bay. Men kounya, men telefòn nan nan men, men kounya Jimmy rele m la l di m sa. Ou di konsa ou m te kouche ansanm ak Jimmy, m t ap pran pòz e a Jiji m te dòmi, o m kouche, men m te kouche ansanm avèk Jimmy. Bay men bagay masisi a moun. Ou pa nan bagay masisi ansanm a moun. M te gentan wè yon tripotay ou te ye wi. Oh, ki tenten Nathalie ap vin di m la? M te gentan wè yon tripotay ou te ye, yon lang long ou te ye. Ebyen rele Jimmy pou Jimmy di sa, di sa pou ba. Mwen pou rele Jimmy. M te janm konsa tande djaz. Ou di l vre, yon lang long ou ye, ou fout di l vre, yon tripotay ou ye. Oh, gad Nathalie k ap manke m dega men. Ou di l vre like man, ou di l, ou di l, ou di l. Wap vin di konsa. Paske ou t genlè te gen sa lontan pou te dim. Ou te gen sa lontan pou te dim. Enben ou konnen si w te konyen avèk Jimmy. Enben menm si m te konyen pa t nan koko m. Koko m e byen prive w li ye. Ou di w m te kouche ansanm avèk Jimmy. Nathalie pa pa yon swa m tande. Ou di l vre, ou di l on tripotay ou yon lang long. M te gentan wè sa depi sou grenn je w tankou krapo pil anba labwa m te gentan fout ou on tripotay ou te ye vre. Landjèz. On fout landjèz ou ye. Wè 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 tenten sa wap pale a e bagay pou al di a pa kòw. Ou dil vre like men. E pa fòt ou non, ou genlè leve nan fanmi kote ou jwenn moun ap fè fèzè lang long. Ou janm tande m nan tenten a moun, nan tenten lang ansanm avèk moun. Pa fè m tenten konsa menm. Ou dil vre, Jimmy pap janm fè manti sou ou, men kounya Jimmy rele m li dim sa la. Ou dil vre. Pa fè m djòl ou nan tèt mwen la, wè m pa konn di vye mo, pa fè m di betiz tande. Ou dil. Ou dil ap vin pran pòz kochon non, ou dil vre. Ou fout dil vre. Wap vin pran pòz ou ou pa konn anyen nan sa wap vin di sa. E kounya Jimmy relem li di sa la wi. Men fout men fout fout rele Jimmy. Fout banm telefòn mwen, banm telefòn mwen. Wap fout vin fè manti sou mwen. Wap fout vin fè manti sou mwen avèk Jimmy. Banm telefòn mwen m di w. Ap fout tout sa tout telefòn nan nan bèk ou la. Banm telefòn mwen tande baz. Banm telefòn mwen ou dil vre ou tripotay ou ye. Mwen m nan bagay masisi avèk moun. Ou wè sinon, m ka pa janm fou pye m nan bagay kaka, nan bagay kaka pou Banm telefòn mwen, ou dil von tripotay ou ye vre wap dil vre. Ou fout dil vre landjèz. Ap vin di konsa. Se pa mwen nan m fout kraze kaka telefòn sa yo. Ki telefòn wap kraze a? Ou konn pri telefòn nan e nèg mwen ki te banm telefòn nan. Gen lè moun nan nèg ou te baw telefòn, ou te fout wèm, ou janm tande m konn nan radote avèk moun? Ou dil vre, Jimmy pap janm fè manti sou ou, Jimmy pa yon moun ki konn pale sal pa konnen. Enben ou konn a Jimmy, ou konn a Jimmy. Enben nan boudam poukisa w pale de sa? E kounya w bezwen vin fèm konn sa? Poukisa w pale de sa? Poukisa m pale? Poukisa w pale de sa? Ou fout dil vre. Ou dil vre, Jimmy pa tap janm di men sa w di pandan se tan w pat dil vre. Banm telefòn mwen. M ka di w, se wè, kite m, men kaka telefòn mwen men. Fout banm telefòn mwen tripotay, landjèz. Ou fout dil vre wap vin plede. M pa konn wè gason tripotay konsa non ou fout tripotay nan yon nivo konsa. Masisi wi ma Jimmy de masisi. Ap vin di w pat dil vre. M ka rele Jimmy devan w nan la. Ap vin di w pat di sa vre nan. Wè Nathalie wè depi wap pèsiste nan tèt mwen la baz m pap baw manti Sa longè w pa konnen m genyen an m ka montre w li la wi. Apa wap banm presyon la. M ap ba w presyon. M ap ba w presyon. Presyon wap banm. Wap fè fèzè ansanm avèk Jimmy. Ou di l vre, ou di l, ou di l. Nan kisa m di l la? Ou ansanm avèk Jimmy e sa w di, ou di l. Ou fout di l. A mwen te konn a Jimmy, ou konn a Jimmy, m ap redi sa ankò. Wap vin di, wap vin radote. Merd. Nan bouda w. Yo ki ba nou ki te nan Nathalie ap vin di nou ale non. Yo fout di m pa fout manyen. Merd pa manyen ti fi. Mwen konn nan kaka prank ankò. Frekan. Eh gade yon kou like men banm nan tete m. On prank nan fè vini pou nou. Ban m prank fè manti. Frekan. Gade jan like men banm yon kou nan tete. Banm li. M janm nan masisi a moun. Wouyy timoun m telman pa ka ranje kamera byen. Men retire bab ou a sou mwen. M tèlman pa ka ranje kamera byen. Lightman pa janm parèt paske l pa wè kamera. Lè li parèt li vini li chita chita l la. Sa w gen la poukisa w fache a? Ou pa t ka di sa vre? Epi tou w maledve, ou gwosye, poukisa w gentan ap di tout vye pawòl sa yo la? W ap konn jòj. Depi m pa konnen m di w bagay baz mwen m pa. Ou gentan ban m on kou nan tete. Ou pa wè ou bourik, ou ban m on kou nan tete. M pa gen pwoblèm ou fache a, but ou ka fache, men ou ban ou tire kou l pran m nan tete m. Mwen pale la, ou te ka pran plis toujou, paske mwen menm kote w wè m la, m pa janm nan tripotay. Ok, menm ke w pa konn nan tripotay, ou oblije konsa? Sa vle di ou t ap gen kè pou w ban m kou? Oh! Bon, lè w di yon moun fè yon bagay epi moun nan pa fè l, gade la pa konn sa, gade la pa konn sa vle di. Enben w konn bat fanm lan? M konn bat fanm. E pa di m pa sou ri tande, men pa fè m ri tande. Ou wè bagay prank sa? M te fè yon prank sou ou sa gen yon pakèt tan depi lè m te an Ayiti. Ou te di m ou pa renmen l. Ou janm wè m, ou janm wè m fè bagay sa? Ou pa fè l, but m gen dwa chwazi fè l, men pa yon rezon kòmsi pou w te gentan ap di tout betiz sa yo kounye a w panse m ka poste bagay sa. Etenn bagay sa non. Pa pou otan ou te gentan ap di tout vye pawòl sa yo, kounye a w panse m ap janm ka poste bagay sa konsa? Algen ou pa ka poste l la, rezon ou pran sa lanbo paske ou t ap fè prank, ou pa t konn reyaksyon m. Menm si m ta fè yon prank, men m p ap janm di, m p ap janm di de pawòl ki deranje konsa. Ah! Sa se ou menm, tout moun pa menm baz. Jan w lèd la konsa maledve. Wi konsa m sòt. M pa tap ri. Ap gen foli prank prank. Di Nathalie prank mwen. M pap di anyen baz. Di Nathalie prank mwen. Ok ou prank mwen. Men figi li men son bagay li ye wi. Ou leve dife. Babay tout moun, babay. Non, avan ale, ou leve dife a. Ki dife m leve a? Ou prank mwen. Ah bay vag. M leve, men lòt la pral fè m di m leve dife. Mezanmi, m ale tout moun. Mezanmi gad gwosè bout figi m. On moun. Ou gentan gate sanm la. Wè, menm fini m pa ka fin fè montaj la non. Talè demen w ap jwenn videyo sa. Kòman demen an? Oh, serye menm. Banm ale. Kounya, babay tout moun. Mèsi. E ou menm ki pral gade ti videyo sa. Mezanmi nap ekskize mwen si Lightman di tout vye pawòl sa yo, m pat atann a sa. M panse l te ka fache, kòmsi menm mwen, kòmsi si yon moun di yon bagay sou mwen ke m pa di, lap vrèman estomake m. Men m pat atann ke, m te atann ke l ka fache, men m pat atann ke l tap di tout betiz sa yo. Sorry tout moun. Sorry tout moun. Paske m tande kot Lightman ap di m lanmèd ou bay koko bagay sesi, sela bagay m vrèman, m vrèman dezole. M mande nou ekskiz pou li. Na jije l nan kòmantè yo. Paske m konnen n pral kase met nan men l. Babay tout moun.